Hello, hello, hello guys! Shalom osi pou tout sistèm ki pral tande m yo. Jodi a mwen vin avèk yon resèt pou nou, se koupe dwèt. Se yon resèt pwason o fou. Mezanmi, si nou fin prepare pwason sa bay mari nou, li pa ka kite nou. Se yon pwason koupe dwèt li ye. Se fanm Lagonav ki pral prepare pwason sa pou nou. An nou swiv kòman etap yo anchene. Moutre nou kòman mwen prepare epis mwen tou. Sa se pou yon pwochèn videyo. An nou pouswiv. Aprè mwen fin mete pwason an nan epis, ki pwason. Mwen mete yon ti bè ladan ni, se pou pwason an pa kole nan pwal la. Paske mwen pa renmen lè pwason kole nan plak yo. Mwen pase bè ladan ni, mwen byen bere li avèk bè. Apre sa, mwen ap mete pwason yo youn ladan ni, m ape byen ranje yo nan plato a. Koupe zonyon, piman wouj, piman vèt, piman jòn, echalòt. Echalòt la se li ki ti zonyon piti a. Mwen renmen l anpil nan manje. Kèlkeswa manje m ap fè, mwen toujou mete l ladan l, mwen pa negosye l. Mwen mete yo sou pwason an. Oh waw! Pwason poko kwit, li gentan ban m anvi manje l. Aprè mwen fin mete tout zonyon yo avèk piman yo sou pwason an, mwen pran rès epis ki te nan pwason t ap tranpe a, mwen ap mete on pe sòs ladan l, paske pa bliye se nan sòs la tout epis yo, tout sitwon yo rete, tout asid yo, sa ki pral fè pwason an gou a, se ladan l li rete. Epi tou, jan n ap gade a, n ap wè mwen pran yon poud piman, mwen simaye li sou pwason an. Mwen pa mete anpil paske gen timoun ki pral manje nan pwason an, nou konnen timoun pa renmen bagay ki pike, men si se te pou mwen avèk lòt moun ki granmoun senpman ki t ap manje l, mwen t ap mete plis. Men mwen pa mete anpil pa rapò avèk timoun yo. Apre sa, jan n ap gade a, n ap wè mwen ap mete yon ji sitwon ki melanje avèk ji doranj sou pwason an. Malgre epis la te gentan genyen, men mwen, mwen renmen lè m ap manje pwason pou mwen santi mwen mete pwason an nan fou. Mwen mete pwason an nan fou, mwen mete. Men rezilta pwason an aprè mwen retire l nan fou. Kòm. Pou fini, men pwason an nan asyèt li, mwen rajoute de twa ti tranch zonyon sou li pou dekorasyon, mwen mete de branch sitwon sou li osi. Epi tou mwen mete lòt ti zonyon frèch mwen te kite apa, mwen pa t mete yo kwit. Pa bliye nou toujou renmen manje ti zonyon kri nou, ti piman kri nou. Mwen mete li akote, mwen mete yo sou li pou m fè dekorasyon, pou pwason an te ka pou m te ka fè prezantasyon pou nou. N a di mwen sa nou panse de resèt la. Pa bliye like paj la, pa bliye kòmante, pa bliye share videyo yo avèk zanmi nou pou nou pa manke anyen. Mwen di nou mèsi bokou. À la prochaine!